la m pral prank yon frè legliz la ki rele Josie. Li fèk rive la sou mwen la san m pa konnen. M pral prank li la. Li te di toujou di m pa ka prank li. Li te toujou di konsa ke se prank planifye m toujou fè. M pral montre l jodi a kiyès mwen ye. M fè l sot lakay li byen lwen, l pran machin li vin la. M pral pran towo a la. Nou te swiv ansanm avè m. Ok? Si videyo a pran jan long wi. Kounya la, li parèt sou mwen la, m fè mesye a moute anlè ansanm avè l la kounya la pou m ka gentan fè intro. Kite sa. Vrèman vre vre wi. Ou konnen m renmen ri se a. Èske ou pa wè m toujou ri? Wi, m wè sa. Ok. M pa kwè premye fwa ou wè m ap ri. Kounya la ou konnen pwoblèm de tan. Pwoblèm de tan k fè m pa t janm jwenn posiblite m te di w sa. Kounya la. M di kon, e sa fè m te tou mande w kilè ou pa pral travay. Wi, yè ou te di m sa yè swa. Wi. Kounya m konnen jodi a ou di m ou pa ale. Kounya m genben te tou pwofite pou m te di w sa. Lè Dara di m yon bagay, pou m ka klarifye sa. Sa li di w kouman m ap siyen kontra l. Siyen kontra? Wi, li di m sa. Kontra tout. Wi, li di sa. Apre sa, li di konsa w ap bay li. M bat li, m pichkannen. Non, ou ba l kòmsi lè l ap vann avè w, ou ba l move jan. Ou ba l move jan. Se sa k fè li menm ke l ta jwenn pou l ta tounen. Ok. Li p ap tounen paske ou ba l move jan. Ban m poze yon kesyon. Ou wè m gen move jan? Non, men ou pa gen move jan, men m toujou wè. Non. M toujou wè sa mare. Yes, pa m? Non, m pa gen. Aktyèlman la l mare la. Wi. La, m wè. Non, sa e pa mare l mare. Souri yon moun e la w ap wè l. La pa gen souri. La se fontèn mwen. E kòman m kapab di, nati fontèn mwen, a vle di li gen anpil vyann, se konsa l ye. Li di li pè w. Li pè w paske ou kòmsi, menm ke li ta pale ansanm avè w, men li pè w. Apre sa li di, jan kòmsi li wè w w ap ba l move jan, li pa konn si, kòmsi rayi w rayi l, li pa konnen poukisa oubyen si se renmen w renmen l, li pa konnen sèlman li di w ap ba l move, li di bagay. Kounya la, e poutèt sa m te rele w menm, m di konsa pou te vini la, pou m te ka klarifye sa. Li di. Li di konsa ke, e kòmsi li. M ap konte wi, m ba l move jan. Wi. Kòm ou menm ou di karaktè m toujou mare, a vle di l di sa tou, pa vre? Wi. E. Men la, e sa k fè m te di fòk li la menm. A pou di li w ap koze avè l. E wi. Li pa konnen si se koze ou vle koze avè l oubyen si se koze w ap koze avè l, sèlman li di ou ba l. Non, si m t ap koze avè l, l ap konnen. Dara, ki laj? Ki laj? 23 ans. Si m t ap koze avè l, l ap konnen. Li pa timoun piti. Li, bon. Ann pa di koze. E. Kontize. Paske, jan m ap pale avè w la, la, n ap koze. Wi, n ap koze. Ok. Oubyen, ann di, li te ka di m ap pale avè l. Jan m ap pale avè w la, la, n ap pale. N ap pale. Ok. Enben, si n ap chache. M rele w la pou n ka klarifye kòman sa ye. Si n ap chache le vrè sans di tèm, di mo, nou t ap di fè lakou. Lakou? Fè lakou. Ou fèk sot di l, koutize. A li di, olye nou di koutize, nou di fè lakou. Fè lakou. Ok. E. A li di, e sa l di m ap fè. Wi. Kounya la m rele w la pou m ka. Men la, m rele w. Men m mande l la, l di non, e pa vre. Kilè? Kounya wi. Li pa pale. E vre Dara? Li pa konn w ap pale. Jan lè ou te soti deyò a, ou vin la w di matant tèl sesi tèl sela, w ap men m te jiskaske ou gen kran, m di konsa men ou gen kran pou m rele frè a pou l vin la? Ou di m wi, m mèt rele. Men kounya pou l vin la w ap di m kòman? W ap ouvè bouch ou pou pale. Se a ou wè m vin la, w ap peye m wi. W ap peye m wi. Kòman m ap peye w la? Ah, ou genlè konnen m ap vin la. Men non, men e sa m te bezwen klarifye. E sa fè ou te di pou m pale nan telefòn, di m pa pale nan telefòn. Blandy time, the time is money. Tan se lajan pou mwen tou wi frè Josué. A e di, ou konnen, etan ke kretyen tou. Non, m pa ta pral vann non. Men m ap pale avè w, ale di. Tan sa a m vin la, m te ka prepoze ladan l, m rejenere kò m. M pa konn si w konprann sa m vle di w la. Non, men ou te di w ta pral manje ak fanmi. Wi, m te rele yo, yo pa fè l premye janvye. Yo pa fè l. Bon, men depi maten w ap dòmi, w ap repoze w? Non, m pa t ap dòmi, non. M pa yon moun ki repoze fasil, m pa dòmi fasil. Se sa m vle di w la. Non, men pa mwen menm, non. E sa k fè depi yè swa m te di w sa. Bon, sa ou te ka di m li anba a, sè a. Ki bò? Ou t ap, ou t ap. Nan legliz la? Lè nou t anlè a. Non monchè, fòk Dara te la. Kote ka rele li te legliz. Non, monchè, kounya si m al rele Dara anlè, anlè, kounya la, e legliz k ap fèt bagay, kounya yo pral fè li nan fè reyinyon anlè. Non, yo ka panse se kòb li pot ban m, e kòb li t ap resevwa. Anben, sa pa t vin nan ide, m panse mwen pa vle bagay. Kounya la m di non, se lakay mwen pou vini, pou Dara kanpe anfas mwen, jan l te kanpe anfas mwen, pou l ta pran de anfas ou, pou l pale, pou l di m kòm. W ap pale ban mwen wi, jan w wè w te pale, w ap pale. M wè w kanpe lòt bò, ou e tèt ou w ap bagay, w ap pale wi. Dara wi. Sa m pral di la menm? Tout sa Dora di yo, m poko gentan di yo. Kounya la men ou pa konn kiyès pou m kwè ant nou 2 a. Genlè fò ta repete pou mwen wi sa w di di yo pase pafwa tèt mwen pa. Dara vin la. Ou gade José nan je pou José gade w nan je pou n klarifye bagay yo pou mwen. Ay w ap fè frè a vin la pou granmesi non. Ay anvan anvan m di w èske w gen kran pou m fè l vin la. Ou di m wi, ou mèt rele l pou l vin la. E sa k fè m te di m te di frè a sa pou l vin la. Li te di m nan telefòn, li di telefòn nan p ap bon. Se la pou l vini. Kounya la ou mete w lòt bò, ou pa pale. Ou genlè sezi. E m pa wè Dara sanble ak yon tip moun ki konn bay manti men sa se yon manti. Anben sa k fè m di w sa wi. Sof ke m kapab di konpòtman oubyen pafwa sa w wè nan yon moun se pa sa l ye nan aksyon. Enben sa k fè m pa, m pa, m pa, kòmsi, epi sa k fè m vin, lè l di m sa, m di m pa kwè. M pa kwè. Kounye a li di m. Non, ou kwè. Ki fè, non, m pa kwè. Lè m vin kwè, e paske m di l konsa, èske, èske l gen kran pou m rele w, pou m fè, pou fè w vin la? Li di m wi. M mèt rele w pou w vin la. Men, men w vin la, ou wè, li pa, li pa ka, li pa ka di anyen. E vre Da? Ok, Da. M konn ba w move jan? Sa m konn di w? Ouvè bouch ou pou pale non, wè pale avè w ou pa ka di anyen an. Ay, bouke. Vin kite tèt ou a pou vin la. Vin chita pou n klarifye sa. Oh oh. Ou pap fè frè a jan jan di a vin pèdi tan. Epi si m konnen m pat fè l vin la. Men tout tout apremidi a m ap di w konsa, èske frè Jezi ap toujou vini an? Ou di m wi l ap vini. Kounye a la pou pou w pale, pou w vin pale pou pou fè l vin la pou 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 gentan pandan l kanpe a la. Anben e manti w t ap ban mwen? E manti w t ap ban mwen? Malgre m di konsa men map map fè paske mwen menm e e de moun e de moun ki jije on sèl moun pa jije ou konprann sa m di w la frè a on sèl moun pa jije si w di m on bagay m di w map map rele frè a pou m pou m mande l wi ou di m wi m mèt rele l kounya la pou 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 fè l vin la men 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 kounya ou pa ou pa ou pa ka kache on di menm sa k pase menm anben e ou k renmen Jozye. Sa vle di w tou wè pa gon verite nan sa w tap di a sè a. Anben e la e genlè e manti w tap bay oubyen oubyen e ou k renmen Jozye. Kounya ou pa wè kòman pou pou vin pou pou al sou li kounya ou ou pase pa mwen menm pou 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 vin banm mantò hein. Ou wè sa, gen lè mwen pè. Ou tande? An avi di sa e fòk fòk e fòk sa pou pou te fè frè a vin la pou granmesi pou te oblije bal manti pou di mwen mwen m konnen e vre lap baw move jan vre. Se pa vre. Li bon move jan? Mwen, an verite, m pa ka konn sa pou m kwè. M pa konn sa pou m kwè vre non. Ou wè frè a? Jan w wè l ap pale la, pa konn sa li pale avè m non. E sa k fè w wè m rele w la wi. E sa k fè w wè m rele w. Malgre m di m ap fè w vin la, li di m wi pou m fè w vin la. Men kounye a la, men, men, m pa konn si e ou menm. Genlè, genlè e ou menm. Kòm ta di sa. E li menm ki renmen w kounya la ki fè ou vin la tout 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 sa li tap di m yo genlè tout vole. Ah tèt chaje. Bon bagay yo konplike wi sè. Wi Bon konplike a m pa konn sa pou m di nan sa non. Men. E sak fè w wè m fè w rele m fè w m fè w vin la pou m klarifye sa. Tout lajounen m ap pale avè l li di m wi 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 m mèt rele w pou w vin la men kounya men w vin la men li pa li pa li pa ka pale. Men ou wè Eric tèlman lap ri. Genlè li menm ki te ki te gen je pou li pa li li genlè tout sal fè pou pou vin sou li li genlè li genlè ou genlè pa move sou li genlè li menm li li vin pase sa pase sou sa sou mwen pou poul ka bagay. M pa kwè konsa l tap fè se a bon li wè m chaje. Enben mwen m paka konprann sa. Kòman l fè dim sa? Sa w di nan sa? kòman. M jis pa konprann. M pa konprann tou. M pa konprann ant ou menm a Dara kiyès ki nan konfyoz la. Non, anben m pa gen konfyoz, m pale avè w deja wi. M di w premyèman m pa yon moun ki gen move jan. E ki rezon pou m ta ba l move jan, premyèman? E se yon kesyon poze, li ta dwe gen repons. Sa vle di, fòk ta gen yon rezon pou m ta bay move jan. E m se youn nan moun, m bay enèji ke m resevwa. Menm si e pa toutan. Sa fè m di e pa toutan. Pa egzanp, m pa kouran non men m ka bay yon feedback. E kòman m kapab di? Yon movèz èv. Men, li difisil si yon moun pa fè m yon bagay ki mal pou m. Li difisil si yon moun pa fè m yon bagay ki mal pou m bay moun nan move jan. Vrèman, vrèman difisil. Fanfan! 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 Li pap tande non. Fanfan! Wi! Kòmè wi gason kay la vini. Pa bay sa fòm fò fò. M te gentan di m pap di w anyen men m prèske pa wè anyen pou m oblije rele w pou di yon ide nan bagay sa. Ok la. Dara wi. Li pale yon bagay avè m. Li pale yon bagay avè m kounya la m rele li di m m di konsa men si w gen kran m ap rele frè José pou m fè frè José vin la pou m klarifye sa wi. Li di m wi m mèt rele frè José. Men kounya frè José vin la, frè José di men pa vre, li pa konn bagay konsa. Dara menm poul pale li pa vle pale. Ki bagay? Bon, m te gentan di m pap di w sa wi, men piske se ou menm ki gason, m pa, m prèske pa wè anyen nan sa, m oblije, m oblije rele w pou m di w sa. Premyèman, Dara di m konsa, li pa pral, kòm li pa, li te di m, José te di li nan e mwa desanm nan sèlman, li pa pral vann avèk José ankò paske frè a ap ba l move jan. Oh. Non sèlman frè a ap ba l move jan, Oh. li di frè a, kòm m te di mo a, koze, frè a di non pa di koze, kontize. Li di frè José ap kontize l. Kounya menm di frè José sa, frè José di l pa konn bagay konsa. Genlè e Dara k gen je pou José, li pa wè kòman pou l rive sou José, kounya li di sa, kounya la pou José ka jwenn pye pou l. Ah konsa tou ke frè José ki pa vle pale devan w tou paske lè moun nou ansanm wa kòman sa ye. Men gason m ye tou. Lè ou frè ki pa vle pale avè w devan w. Bon, wè trè byen ap ri. E sa m ap di w la. E gason m ye tou mwen menm. E gason m ye. Frè ki pa vle pale avè w. Non, mwen menm m renmen ri. E menm nan malè. Si w wè pou m klè. Yo pran komès mwen m ri. Son 3 malo. Gen moun ki gentan di yo t ap tonbe tablèt, yo t ap. Non sèlman si m toujou la, si moun bay yon blag m ap ri. Lè m panse sa e ri m ri. Epi m rete m ede lòt moun. Gen moun ki pa t ap kapab. Sa se mwen menm. M se yon moun de nati menm m renmen ri. Wè sa m vle di w la? Men Dara la, mwen ka mande l. Ah men wè m pale avèl deja. Eske m ba l move jan? M mande nan ki sans pou m ta ba yon moun move jan, pa egzanp, san ke moun nan pa fè m anyen ki mal. Menm lè, menm, pa egzanp, menm lè m te nan lemonn, pa egzanp, lè m pa t ko kretyen avan. Paske lè sa a, m te, kòman m kapab di, m te, m se yon moun ki te konn an kolè fasil, m te ka fè aksyon rapid. E menm epòk sa yo, Si yon moun pa fè m yon bagay ki mal, m p ap ba w move jan. Ou wè sa m vle di w la? M pa bezwen pale w pou mwen menm. Mwen menm, m ap pale w de mwen menm kounye a. Sa vle di mwen kounye a ki se yon lòt bagay ki vrèman diferan avèk anvan. Li difisil si toutfwa yon moun pa. Li difisil. Menm lè yon moun fè m yon bagay, li difisil pou mwen, kòman m kapab di l? Difisil pou m bay moun nan move jan. Poutèt mwen aprann. Mwen aprann pou m sipòte moun ki pòte m. Men frè a, Dara pa yon timoun piti, si Dara di ou ba l move jan, ou ap koutize l, ou bay kanmenm. M panse ke l pa piti, e li konn. La fini pa leve san li fè nou kwè a. Li konn sa ki koze a, l pa timoun piti, li konn sa ki koze a. Li ke li koze, men mwen menm m di koze, pandan m ap pale avè nou an la, m ap koze. Egzakteman. N ap koze. Ou konprann? E, oubyen si l ta di pale, e sa fè m te di. De preferans, sa l te vle itilize a, m konprann tèm nan, kòm se kreyòl ki t ap pale, m te konprann tèm nan, ki te se koutize oubyen fè lakou. Men ki pa gon reyalite ladan l. Men frè a, tande byen, jan granmoun lontan di a, La fini pale, M tande sa w di a, m konprann wi. Men si li vin nan yon sijè konsa san matant li pa poze l kesyon, m gen enpresyon gon bagay kanmenm ki te fèt. Bon. E gason m ye tou vre a. E jèn jan m ye tou vre a. M tande, m konprann wi. Men la, nou ka mande l èske, oubyen l ap di kisa m te di l kounye a. Èske, kisa l pran pou koze? Kisa l pran pou koze a menm? M pa konn si w konprann. Amega. Kisa l pran pou fè lakwa oubyen koutize a, sa depan de definisyon l bay. Men frè Anito, kesyon w ap poze mwen, èske ou pa gen madanm Ayiti? Ou pa kite madanm Ayiti? Mwen menm? Non, mwen m te panse sa tou, li pa gen. Non, m pa gen. Li pa gen. A men, ba, si w di frè a bon, bon, bon move jan, frè a koze avè w, ou wè kòman m ka ranje sa mezanmi? Paske mwen menm m konnen yo di gon, la, gon pwovèb ki di w lafimen pa leve san dife. Si lafimen pa leve, si w wè dife a, e pa bò kote m non li limen. A men. A men, ou gon ti je pou frè a, w ap pase sou kote. Ey mezanmi. Dara pa vle pale. Lè frè a pat la ou te pale. Sa wap di a dil. Mwen konn sa map di a m dil deja. M di nou wi e vre. Sa ka rive e frè José kap bay manti. Banm chita pito. Non, banm chita anfas frè a. Frè a, ah, gon lòt pawòl ki pale la ki enflete la wi. Monchè, e. Bon jan bagay la bagay serye bon jan. E, non. Frè gen manje la ba, ou fè manje deja? Non, yo pa ofri m non. Non, lè lè fin pale. Yo vin la e non, yo vin foure m la. M pa wè m ap manje donk. W ap manje, kòman w pa manje? E, ban m di w. Mwen menm, m se yon moun kounye a, e ap Bib m pale sèlman. Tout sa m ap fè e osijè de Bib la m fè. Depi w manti ou se pitit Satan. Sa vle di, le père des mensonges, se Satan. Sa vle di, osito ke ou antre nan bay manti, ou se pitit Satan. E alò m pa va di yon lòt moun se pitit Satan, men mwen menm m konnen m pa pitit Satan. Sa m vle di w la, m pa gen rezon pou m bay manti. Men frè a, Dara di, devan la, menm ke li okipe nan cheve, li di ke tout sa l gen pou l di yo, li gentan di yo. Si gen pou bay manti, yo menm k ap bay manti. Ebyen, e pa bliye ankò m sot di w lafimen pa leve san dife. Ok, li ka toujou di yo. Gen de moun k ale lajistis. E moun ki koupab la ap toujou envante de De pawòl. Wi. De pawòl pou l wè si l a genyen. Men souvan fwa, se moun ki, nou kapab di kòman? Ki gen rezon an. Se moun ki gen rezon an ki konn jwenn rezon. Men anpil fwa moun ki konn gen rezon an pèdi. Li tounen pou, li tounen pou pèdan. Se pa paske tou senpleman l pa t gen rezon, se tou senpleman Pou pawòl ki envante yo. Apwopo de pawòl yo envante a, jan montaj la byen fèt, li soti venki. Men nan lespri pa w menm frè, sa ou panse oubyen ou, kòman m te ka di sa, ou dezire de sa Dara di an. Ou gentan di se pa verite, se vre men èske yon senp se pa verite konsa ou ap kanpe pou di? Non, m pa gen, m pa gen. Pase pa bliye ankò, Dara li ka matant li, non, se li menm ki paran Dara la, li gen manman l Ayiti la, e sa. M konprann. Men, e depi pou jodi a la pou l klarifye tout bagay, pou l met tout bagay nan plas. M konprann. Èske gon mach a swiv aprè sa? E nan ki tèm ou di mach a swiv la? Non, pa bliye Men madanm mwen nou apa, madanm mwen apa, Dara avè w li met ou di prèske chak jou nou an koneksyon, nou menm kote la. Wi nou menm, ann di, di nou menm kote. Ok. Èske lè m di w mach a swiv la, èske ou pral gon chanjman, èske w ap kontinye kotize avè l jan m di an, oubyen èske w ap diminye? Men m p ap fè sa. Mach a swiv m ap fè a, m ap toujou rete menm moun mwen te ye anvan. Men pa bliye Dara di, Dara pa timoun piti, timoun 24 an, pa yon ti bebe. Li di w ap kotize avè l, li di. L ap fè l vre. Byen petèt, byen petèt tou. Men e gason, men pafwa, pafwa ou kwè gen de nèg oubyen gen de fanm, y ap maltrete yon gason, poutan se lanmou an k ap degaje nan kè yo, nan kè yo pa ka, yo pa ka vin direkteman pou yo di l. Pa bliye Dara di w frè ap maltrete, frè a gade l mal. Ebyen ou ap bay move jan, ou gen dwa wè se lanmou an ki twòp pou frè a pa konn kòman pou l vin sou li direkteman. Epi li pase pa ba l move jan, move rega, epi tou, pou l vin nan vrè chemen an. M te di yon bagay la talè a, m ap redi l ankò. Sa depan de ki moun ki anfas la, kisa l pran pou move jan. Sa se premyèman. Sa depan de ki moun ki anfas la. Sèlman li di m gentan di m sèlman w ba l move jan, men m gentan konnen move jan. Sa depan de ki moun ki anfas la, e kisa moun nan pran pou koutize oubyen koze, jan nou vle di l la. Paske jan m sot di w la, pandan n ap pale a la, n ap koze. Pou koutize l pa fanm. Pou koutize yon moun, li gon liy. W ap fè l vre wi. W ap koze avè l vre wi. Bon, si w pa gen madanm Ayiti, frè. Ou pa gen madanm, ou pa gen sa sòl de. Non, sa pe ta rive, sa pe ta rive. M pa gen madanm, m pa koutize l non plis. Paske pa pou sa m te pran. Ayiti m te pran l pou sèvis byen detèmine. E pou nou sensè nan sa n ap di, li fè travay li trè byen etanke yon moun ki pa pale pòtigè. Se sa k fè w wè jiska la denyè minit. Ayiti jiska la denyè jou nou fè l vini. E si m t ap Ou jan m renmen valorize moun. Ok. Si m t ap di pou m ap bay valè sou sa l fè, pa egzanp, ann di yè. Si se pa li m mouye, kwake nou fèmen bonè, m vini. Li di, tan annik yon fason, si m poukont mwen, m mouye. Si m poukont mwen, sa vle di rad, e pa mwen k t ap mouye non, m t ap mouye tou wi, men rad yo t ap mouye. Konprann sa m vle di w la? Sa vle di, an pati li jwe yon gwo wòl nan sa m t ap fè pandan moman li te oksilyè, li te ansanm avèk mwen. Ou wè sa m vle di w la? E m pa wè rezon premyèman pou m ta ba l move jan. Men, e pou lòt pati a, se pa pou sa l te la. M renmen kenbe liy mwen lè m nan domèn. Pa egzanp, moun nan la. Non. M renmen kenbe liy mwen lè m nan domèn. Pa egzanp, lè moun nan fè biznis, nou pa la fè biznis. Kòman pou l vann, kòman pou l atenn de kliyan. M prepare, men la mande l, m prepare l. A men jan madanm mwen di ou wap fè l vre aprè a. Ebyen gade Daya di w lòt bagay ankò wi. Bon, madanm ou pou ta di. Paske jan li asire, gon asire, bon m di w, menm jan nou di, wi Jezi ap vini, Jezi ap vini paske nou gon asirans de sa nou tande, de sa labib la di nou ki fè nou kwè ke Jezi ap vini. A men menm jan tou, si madanm mwen asire ke, egzakteman, si madanm mwen gen asirans li di wi ap fè l vre paske Daya di nou yon bagay anplis. Si l te di yon bagay anplis. Kòm madanm ou te gentan fè. Ta pa vle pale, e sa pwoblèm. Madanm ou te gentan fè tout etalaj de sa l te vle di. Wi. Li di l entwodui, l devlope. M panse ke si te gen yon lòt bagay li t ap di l. Men sof ke madanm ou pa ka rete tou pou l di m ap fè l vre pandan madanm ou pa konnen m. Li pa konn kiyès mwen ye. Non, li konn sistèm gason yo. Non, ou pa ka konn sistèm gason. E rezon k fè w pa ka konn sistèm gason an. Ou genlè prese. Manman w. Ou genlè prese, m wè w ap gade nèg lan. Wi. E manman w ka fè 10 pitit gason. Chak leve yon gason diferan. Gen youn k ap vòlò, gen youn k ap medsen, gen youn k ap avoka, gen youn k ap gangan, ou konprann, gen youn k ap masisi, chak ap yon moun diferan. Gen youn k ap yon pastè, gen youn k ap yon agwonòm. Sa vle di, epoutan tout se gason, men l pa antre nan sistèm ke yon lòt antre. Sa vle di, ou pa ka jije yon moun sou sa yon lòt moun ka fè. W ap jije moun nan sou sa li menm li ka fè. W ap fè l, w ap fè l, w ap retounen fè l. Se sa k fè, lè m ap pale, m toujou pale pou m defann tèt mwen, m pa pale pou m defann lòt moun. Poutèt sa m ka fè a, se pa li lòt moun nan ka fè. Sa m konnen m ap fè a, se pa li m konnen lòt moun nan ka fè. Jan m wè la, genlè pastè Richard pou n ta rele anmè. Wi, sa ap rive devan komite. Paske si Dara di wi ou fè l, e ou menm ou di ou pa fè l, genlè pastè Richard pou n ta rele. Si pou ka pran sanksyon, Non, men pou sa m te rele, non. E pou sa m te rele pou te vin la pou n te pale sa. Men Dara li menm li pa vin. Kòm Dara li menm li fin di wi, e li fin di wi a li fini. M ba l yon rezilta la. E anplis, fò m di nou byen, m ap fè yon koreksyon. E nan afè rele pastè Richard pa egzanp. Kòm m pa fè l. Ou fè l! A, kite m pale nan sen an. M pa fè l. Men ann di leka m te fè l, li pa t ap anpeche. Non, vrèman, men li pa anpeche non, men se la, se la pwoblèm lan, paske m pa ka, si lafimen pa leve san dife, e jan madanm mwen gen yon asirans. Wi, enben sa m bezwen klarifye, si pou nou ansanm, pou nou tou ansanm nou fini. Bon, men zen. Men ni. Di non ou pa fèl Dara di ou fèl. Nou met tèt nou ansanm nou e 2 jèn nou ye. Ou pa gen ou pa gen madanm, Dara pa gen mari. Met tèt nou ansanm nou nap di sesi sela sesi lòt bò. Nou fèl nou fini m fini. M poko fèl sè. M poko fèl. Ou fèl. M poko fèl. M poko fèl. Mezanmi bagay yo bagay yo grav wi. Bagay yo grav. Si Dara di ou wi fèl madanm mwen menm kanpe djanm li di Non Dara pa konn banm mantò. Oh bon. Non sè a, e tout sa k fèt li gon jou pou l te kòmanse. Li gen dwa pa janm bay manti, men yon jou l vini l bay manti. Non, tout bagay gout djongo fèt lè jodi a menm li klarifye ke ou fè l. E pa manti l ap bay, ou fè l. Non, li pa klarifye sè a. Bon men la l pa ka reponn ki Non men li pa reponn li di w wi tout bagay, sèlman li pa vle pale. Sèlman li di tout sa li gen pou pale pou ta pale. Wi, li di w ou fè l, ou fini. Si l te vle pale, li t ap annik pale tou. Ou konnen m pa fasil al legliz la, fò m ta la, paske m se gason kay la. Gen lè fò m ta al pastè. Wi, n ap rele komite. Yon jou dimanch fò m al legliz la. Wi, si yo ap ansanm. Frè a ka pa al legliz. Kòman pou l al legliz la, l ap la. Epi e lakay mwen pou yo vini, wi. M pa pral nan legliz, lakay mwen pou yo vini. Jozye, komite legliz la ap vin la tout dara pou yo. Si marye y ap marye yo, pou yo tou marye yo ban mwen. Paske nou konnen dife avèk gazolin avèk alimèt pa jwe. Pa fè renmen pli tan. Wi. Pli tan nou pa ladann non. Antouka, e. Ga, èske ou menm ki renmen Jozye oubyen? Di m non. Ale frè Jozye. Bon, frè Jozye, sa pou m di nan sa? Bon, sa pou m di, m di w tout sa, m di w tout sa pou m di deja wi. E, kòman m kapab di? M gentan di w, Sa l di yo pa verite pou mwen. Èske w konn sa m vle di w la? Sa vle di nan bon tèm, si l pa verite pou mwen, kounye a yo menm ki konnen kisa w pral di avèk Dara, men l pa gen a wè avè m ankò. Men Dara gentan di mwen verite. Non, li, I mean, ok. Ann di. Men l kanpe nan fas w la ankò, li di e verite. Kisa pou m pran la? Dara di e verite, pa vre? Wi. Ou pran l pou verite. Ah, men l kanpe devan w la. Fò w tande m, sè a. Dara di e verite, pa vre? Wi. Ou pran l pou verite. Men wi. Mwen menm m di w l pa verite. A di w, Kwake m di w l pa verite a, ou pa kwè nan sa m di a, ou kwè nan Dara. Sa vle di, e matant Dara ou ye, ou konprann, e les portions pour la partie, ou jwe an favè l. Konsa tou, si se te moun pa m, ou te ka jwe an favè m. Ou te ka di, a, m gentan konnen frè Jozye, depi l di non, se non, depi l di wi, se wi, li di m li pa di sa, l pa di sa. Non, ou di l. Ou pa fè analiz la. Ou fè l. Ok, ou èske w te la? Ou tande wi sè. Èske w te la? M pa t la. Ok, bon di m di m fè. Men m sispèk yon bagay. Lè m ta pral blach la. Lè m ta pral blach la m te sispèk sa. Manti! M pa t la non mwen menm. Lè n ap pran machin nan liy nan. Bon m al fè yon bon m mèt rete nan liy. M mèt rete la wi. M pral fè yon kanpe kote kote m la. Manti. Ah, la fini la leve san dife. N ap toujou di sa nou menm. Ok. La fini la leve san dife. Ann di ou t ap travay avè m. M ap alèz avè w paske w ap travay avè m. E nou wè chak jou, m ap di w pran sa pou mwen, met sa la, pran sa, vann moun sa, touche, touche la, touche la, pran sa, men kòman sa ye, men kòman sa ye, men kòman sa ye. Si yon kote, si nou yon kote yon pil moun, m wè w ekate w al chita yon kote m pa konn sa w gen, m ap toujou al kote w. Sa se anndan lanmou Bondye bay la, nou la pou n sipòte moun. M ap toujou ka al kote w. Ou wè sa m di w la? Pou m gen rezon moun nan ekate, e pye l ki t ap fè l mal, li t al chita. Kounye a m vin konnen pye l ki t ap fè l mal, li pa ka kanpe twòp. Li t al chita. Men finalman, kisa pou m kwè la? Bon, kounye a yo k ap deside nan lespri pa w kisa pou w kwè. Non, men fò. Men sèlman mwen m di w sa l ye a. Non, kounye a la, si w pa vle di m anyen la, kounye a la, ou pral pale devan. Non, e pa di m pa vle di w anyen non. Nan komite. Non, li mèt te devan komite a sa m di a e menm bagay la l ap ye. Paske m ap di l sa l ye a, m pa ka ni retire ni mete. M pa ka ni retire nan sa l. Enben, n ap plase. E pa plase. Nou n ap ansanm. Non, li pa ka konsa jan w di l la. Si w di l sa, kounye a la m al mache nan lojik wa, jan w di l la. Se kòmsi sa m te di k te non an, yon verite l te ye. Enben, kisa pou m kwè la menm? Paske. Bon, men Dara kanpe la, li di w wi. Ou menm ou di m non. E se si, e poutèt sa mwen nou vin la. Paske m te rele l, m te di l èske, èske, èske mèt Elefè a vin la, li di m wi. Mwen tèlman sa enpòtan pou madanm mwen. Wi. Li di m mèt rele w vin la. Vin la. Vin la. E kounye a la, pou l bay men kanpe devan la, li di wi. Enben l di mwen menm mwen di non. Enben sa m pa ka konfi konfi sa, m pa ka m pa ka konn kisa pou m kwè. Non, Youn nan moun pa gen kran ebe. Wi. Men m plis kwè frè pa gen kran paske Dara di wi, frè a di non men m plis kwè frè pa gen kran. Li menm li menm ki pa gen kran. Paske si Dara gen kran li di wi. E fanm li ye, li ta sipoze wont wi, li pa fanm, li pa wont. A men vrèman vre pwoblèm nan nan frè a. Non, sèvitè, si toutfwa ann di moun nan gen yon plan pou l detwi yon moun, egzanp. Sak nan tèt li a? Bon, m pa konnen. Ou rayi José Dara? Men la mande l. A men ou renmen l? Si toutfwa. Li menm ki renmen l. Si toutfwa gen yon moun ki gen dwa gen yon plan pou l detwi w. Menm lè l devan jij, l ap toujou defann koz pa l la. Sa vle di l t ap toujou di wi. Ou avoka w ye? Menm si. Ou avoka? M pa avoka non. Men nou gen kapasite pou nou analize, fè lojik. Èske, ban m di w yon bagay. Èske w bliye kisa w te di m? Kilè? Kilè? Lè m te voye videyo a ba ou deyò a. Lè yo te pase avèk ti, Madanm frè w la. M pa sonje non. Lè, se pa 30 desanm nan. E 32, non, 30 desanm pa. E pa 30 desanm. E pa 30 desanm. 29. 20, 24. 28, youn nan jou yo, m pa sonje. Wi, swa 24 oubyen, wi, 24 oubyen, men pa 24 non. Sa w te di m? M pa sonje sa m te di w non. Lè ou menm avèk tifi a, wi. Ak makomè Roselène nan? Wi. Lè m te voye videyo, lè m te prank Dara, kisa w te di m? M te voye videyo bagay la ba nou sou telefòn nou. Nou te gade l, kisa w te di m? M pa sonje sa m te di w, raple m li non. Ou pa t di m e bagay planifye li ye? An? Mèsi anpil, Bondye beni w. Èske w pa t di e planifye l te ye? Mèsi anpil. Kisa w te fè? Mèsi anpil. E medya sa la. Bondye beni w. Men konplis mwen rèd. Rèd rèd. Rèd rèd. Men manman prank la. Ou pap di team team Kedna? Team team Kedna. Di non. Kòman kòman l rele? Team Kedna. Me ou. An team Kedna? Yeah. Team Kedna, team Fanfan, team Dara. E nou 3 met ansanm pou n prank ou. Men team Kedna, team Fanfan, team Dara. Eso. Paske ou te di m konsa, m te voye prank lan ba ou te di prank planifye. M te di mwen m pa konn fè prank planifye mwen menm. M te di w m pa konn fè prank planifye. Wè m fè w vin la menm. M pa t ladan men l planifye. Li pa planifye. A vle di li planifye mwen menm avè w men li pa planifye pou ou. Enben ou menm nou prank lan nou pa planifye avè w. Vrèman. E konsa mwen m te prank Dara m pa t planifye. M planifye avèk lòt lòt ti frè l la. Men m pa t planifye. E sa. Ou konprann? E frè prank lan prank. Nan prank lan Toto. W ap peye m wi. W ap peye m wi. E pa m fache, pou sa t ap fache wi. M panse w t ap fache sou mwen la pou w manke bat mwen la wi. Non m pa. Adje! On bon ti chen wi. Antouka, tchaw, tchaw, tchaw. M koupe prank lan la papa.